Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo, konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, toujou peze sou ti klòch lan, konsa w p ap janm rate lè m poste yon videyo. Kòm nou konnen, oh, bon, m montre nou tèt mwen jodi a, nou ka wè kijan cheve m ye. Mwen gen kwafi pwotektris mwen nan tèt mwen. M pa konn si n ap ka wè dèyè a. Ay, yep. Nou ka wè jan tèt mwen ye jodi a. Mwen gen kwafi pwotektris, ok. Se konsa m fè semèn mwen. Yes. Videyo mwen pote pou nou jodi a, guys, m te kapab di se yon videyo pale li ye. Paske mwen pa renmen lè m ap pede fè videyo swen swen epi m pa janm pale, kòm nou konnen deja. Jodi a nou pral pale de yon eleman oubyen yon kò chimik. Yes, kòm nou konnen nou menm cheve natirèl yo, nou gen pwodui chimik, oswa nou gen de kò chimik ke nou pa ka itilize sou cheve nou. Donk, pami tout kò sa yo, nou konnen gen silikòn, gen parabens, gen lwil mineral, gen silfat. Sa yo se pwazon yo ye pou cheve natirèl nou yo. Donk, jodi a mwen deside pataje sa m konnen de youn ladan yo avèk nou, ki se silikòn. Nou menm si toutfwa nou ta renmen konnen plis oubyen nou ta renmen konn tout bagay de, nou ta renmen konn toule kat sa yo, nou ta renmen m pale de yo, kite l pou mwen nan seksyon kòmantè lan, epi m ap fè yon videyo, m ap pale de, m ap di tout sa mwen konnen de yo. Donk, jodi an, se de silikòn nou pral pale, kisa silikòn nan ye, ki efè li fè sou cheve a, eksetera, eksetera. Ok, san pale anpil, n ap antre dwat nan sijè a. Kisa silikòn ye? Silikòn se yon kò chimik, yo itilize li nan yon pakèt pwodui, nan pwodui bote, yo itilize li nan pwodui cheve, yo itilize li nan pwodui pou kò moun tou tankou savon, krèm, eksetera, era. Sou ki fòm ou jwenn kò chimik sa? Ou jwenn ni sou fòm lwil, ou jwenn ni sou fòm krèm, epi ou jwenn ni sou fòm poud, ok? Nou p ap antre nan tout detay, kòm nou konnen se cheve a ki plis enterese nou, m pa pral antre nan detay pou po, pou pwodui bote, tankou gloss, eksetera, bagay sa yo, m pa pral antre nan tout detay sa yo. Non, n ap rete baze sou cheve. Nan ki pwodui ou jwenn ni pou cheve? Ou kapab jwenn ni nan shampoo, ou kapab jwenn ni nan apre shampoo, ou kapab jwenn ni nan swen pwofon yo, ou kapab jwenn ni nan krèm kwafant yo tou. Kounye a, nou tout ap di konsa, poukisa yo mete l nan pwodui kosmetik alòske li pa bon pou cheve nou? Sa k fè l pa bon pou cheve nou, kisa l prezante, eksetera. Sa k fè yo mete l nan pwodui pou cheve nou, se paske lè yon pwodui gen silikòn nan cheve, lè yon pwodui gen silikòn, kisa li pèmèt nou wè nan cheve a? Nou santi cheve nou dou, nou santi cheve nou briye, nou santi cheve nou elastik, e nou panse, ofon nou panse ke cheve nou idrate oubyen cheve nou an bòn sante, men se tout afè kontrè. Kounye a, n ap di m konsa, si m met yon pwodui nan cheve m, li bay cheve m souplès, li bay cheve m briyans, li fè cheve m tankou yon bagay ki idrate, poukisa nou di l pa bon? Nou pral avanse pi devan pou kapab konprann ki efè silikòn nan genyen sou cheve w. Lè ou mete silikòn nan cheve w, kisa l fè? Li fè kòmsi m te kapab di, li sere ekay yo, li sere po nan po tèt ou yo, li sere fib kapilè lan, li fè anyen pa penetre ladan. Si po w yo fèmen, si fib kapilè ou yo sere, anyen pa penetre nan cheve w, sa vle di ou gon cheve ki pa nouri sou tèt ou. Ok? Pran yon egzanp ki ansanm avè nou pou nou kapab konprann byen kisa m vle di de silikòn nan, kisa silikòn nan, kijan li ye. M ap pran egzanp, se kòmsi se yon moun ki plen bouton nan vizaj li, moun nan plen bouton nan vizaj li, li plen mancha nan vizaj li, epi moun sa mete yon kouch fondenten sou li, apre sa l pase yon kouch poud, li pase tout sa nou konnen pou l fè mekòp yo. An reyalite, nou wè vizaj moun sa parèt bèl, men ofon, vizaj moun sa pa bèl vre. Sa k fè vizaj moun sa pa bèl vre? Paske moun nan gen yon po ki malad, men li eseye kamoufle manchas li yo, osea mak nan vizaj li yo avèk yon mask, avèk yon bagay ki li mete sou li. Ok, men ofon, lè w ap gade moun sa, w ap di, wow, moun sa gon bèl po. Men anba po sa, anba makiyaj sa, ou pa konnen kisa ki ladan l. Petèt moun nan gendwa gen gwo maling nan vizaj li, si l pa di w, ou p ap janm konnen. An reyalite, se konsa silikòn nan ye. Se sa l fè sou cheve a. Ou wè cheve a bèl, ou wè cheve a anfòm, ou panse se vre, men cheve a pa janm bèl vre, li pa janm anfòm vre, paske silikòn nan kamoufle tout efè ki parèt sou cheve a. Yon egzanp pi klè ankò m te ka pran ansanm avèk nou, pou nou te kapab pi konprann de silikòn, m te ka di silikòn nan se kòmsi yon plastik li ye. Kòman m te ka esplike nou sa? M pral esplike nou sa avèk plim sa, yon fason pou nou kapab byen konprann. Pa egzanp, mwen gen plim sa nan men m. Po plim nan, mwen konsidere l tankou se li menm ki silikòn nan. M pa konn si n ap konprann. Po plim nan, mwen konsidere l kòmsi se li menm ki silikòn nan. Epi, lank plim nan, lank ki anndan plim nan, nou konsidere l tankou cheve nou. Lè w mete silikòn sou cheve w, kisa l fè? Silikòn nan, se kòmsi ou pran cheve w, ou foure l anndan plim sa. Ou konprann? Ou pran cheve a, epi tou foure l anndan silikòn nan. Sa vle di tout sa w mete, li pa janm penetre cheve w, paske cheve w gen yon kouch plastik sou li, li gen yon kouch sou li. Si, ou, ann imajine nou, si cheve nou antre anndan sa la, sèl fason pou nouri cheve a, pou cheve a jwenn nitriman, se sèlman si w ta retire kouch bagay sa sou li. Ou retire cheve a anndan kouch silikòn nan, se konsa cheve w ap jwenn nitriman, cheve w ap nouri. Sa k pase, plis w ap mete silikòn, se plis kouch sa ap vin plis epè. Plis w ap mete silikòn, plis kouch sa ap vin monte. Kisa k rive yon lè, lè cheve a rete, li pa kapab pran silikòn nan ankò? Lè cheve a rete kòmsi l pa ka pran silikòn nan ankò, sa k vin pase? E kòmsi m te ka di w, ou vin gen yon cheve opak nan men w, cheve w vin rèd, tout sa w fè, cheve a pa vle boukle, cheve a gwo nèg, cheve a vin fen, e kòmsi w gen yon cheve ki an degrabay nan men w, akoz de silikòn nan. Kounye a, tout sa w mete, cheve a pral rete jan l ye a. Li p ap gen kras chanjman. E moun sa yo ki konn ap plenyen cheve yo pa idrate. Si w byen idrate cheve w, depi w pa gen yon cheve ki gen yon kouch silikòn sou li, nòmalman, li pa ta sipoze yon pwoblèm, paske ou gen yon cheve ki an bòn sante. Men si cheve a gen yon kouch silikòn sou li, ou te mèt fè tout sa w te vle fè, cheve w p ap janm rete idrate. Kounye a la menm, ou ka al itilize tout mask ki genyen, dènye se bon resèt ki genyen, cheve w pa janm pouse, anyen pa janm mache pou ou, toutotan w pa retire kouch silikòn sa ki sou li a. Kounye a, kijan ou kapab retire kouch silikòn sa ki sou cheve w la? Kòmsi ou ka retire cheve w anndan silikòn. Nou tout konnen deja gen chanpou ki gen silfat ladan yo, anpil moun ap evite pou yo itilize chanpou sa yo, ni moun ki gen cheve grenn, ni moun ki gen cheve lis. Se paske chanpou sa yo gen yon pouvwa netwayan, yo gen kapasite pou yo retire tout salte ki sou cheve w. Se sa k vin rann cheve nou sèk lè nou itilize chanpou ki gen silfat. Se paske chanpou an gen yon kapasite pou l retire tout salte li jwenn sou cheve a. Kounye a, lè l retire tout salte yo, li retire menm grès ki sou cheve a, grès cheve a pwodui natirèlman. Se sa ki pral rann cheve nou sèk lè nou itilize stil de chanpou sa yo. Bon, nan ka sa, w ap oblije fè rekou avèk yon fòm de chanpou sa yo pou w lave, retire kouch silikòn sa sou cheve w ki pou ede w kenbe cheve w. Kounye a, lè w fin, w ap di konsa, kounye a, lè w fin retire kouch silikòn nan sou cheve w, se lè sa ou pral jwenn vrè cheve w lan. Ou pral jwenn yon cheve ki san briyans, ou pral jwenn yon cheve ki pa gen volim paske silikòn diminye nan volim cheve moun. Ou pral jwenn yon cheve, ou pral jwenn yon cheve ki vrèman opak, ki vrèman rèd. Ok, kounye a la menm, kisa w pral fè? Ou pral oblije kouri dèyè yon chanpou ki 100% natirèl. Lè m di chanpou ki 100% natirèl, m te kapab plis konseye w chèche yon chanpou yon moun ki fè bagay natirèl, ki vann bagay pwodui pou cheve natirèl, ou te kapab achte yo nan men yo. M p ap pale nou de pwodui ke anpil nan nou ap kouri dèyè yo, ki pa menm genyen eleman konplè pou cheve nou vre. Ok? Donk, ou pral oblije fè rekou avèk yon pwodui, yon chanpou ki 100% natirèl, se lè sa ou pral kòmanse pran swen cheve w, se lè sa ou pral remedye cheve w, ou pral bat pou kapab kenbe cheve a an vi. Oubyen tou, defwa lè silikòn nan konn gentan aji twòp sou cheve a, li fè de dega ireparab, cheve sa ou oblije koupe l paske tout sa w fè cheve sa p ap janm pouse ankò, oubyen cheve sa p ap janm pouse an sante. Ou oblije koupe cheve a pou kapab pati sou yon bon baz. Ok guys? Mwen panse mwen di tout sa m te gen pou m te di. Mwen di nou definisyon silikòn, mwen di nou poukisa yo mete yo sou cheve a, kijan pou nou retire l sou cheve nou, kisa pou nou fè lè nou fin retire silikòn nan sou cheve nou, etc. Mwen panse mwen di tout sa m ta sipoze di nan videyo a. Si toutfwa m pa ta di yon bagay, pa ezite, poze m kesyon nan kòmantè la. Si toutfwa mwen konnen, m ap pataje l ansanm avè nou. E ou menm tou, si w konn yon bagay, ou ka pataje l nan seksyon kòmantè la. Konsa l ka itil mwen, konsa l ka itil yon lòt moun tou. Ou pa janm konnen. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou babay, a trè trè vit pou yon lòt videyo.